Medam, mesye, bonjou, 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 bon wikenn une fois de plus, byenvni sou chanèl Moun Afè Bon TV, medam, mesye, evidaman, ebyen, nan kad aktyalite, se si e sèten gen anpil aktyalite pou jodi a, medam, mesye, e nou wè ke jisteman nan ka Vladimir Poutine, pou pa di Larisi de fason ofisyèl, ebyen, pa bliye ke se tout moun ki ap gade peyi Dayiti, evidaman, pa sou yon bon èy. Ebyen, nou kapab wè jisteman, e Zakharova, misye fè konnen ke yo prè, Larisi, yo prè pou ede Ayiti. M panse enfo sa li ekstrèmman enpòtan. Larisi ki prè pou ede Ayiti. Nou pral ba w enfo sa san konte. Ebyen, nan moman n ap pale la, ebyen, lapolis kontinye ap fè plizyè arestasyon pandan ke nou wè ke nou gen plizyè polisye k ap tonbe ankò la. Gen yon bandi ki apèn jwenn arestasyon nan Repiblik Dominikèn, nan baz 400 Mawozo. Ann antre ann Ayiti touswit, men kesyon Vladimir Poutine nan li ekstrèmman enpòtan. Laynol, frè pa m, kòman w ye?